Afrik twouve l nan vil Orlando, nan 29èm Street nan, kote n ap rankontre avèk yon sitwayen, yon Ayisyen ki te viv tout sitiyasyon an nan gran sid peyi an, e notamman nan zòn Sen Lwi di Sid. Nou vle pale de Rodson Dimanche. Li pral di nou kòman sitiyasyon an ye jounen jodi a, kòman l kite sid la, donk li de retou nan Orlando. E Rodson, Lavwadlamerik ap salye w. Bonswa Lavwadlamerik e bonswa chè telespektatè e telespektatris e tout moun ki ap viv emisyon an, nou salye w. E jis avan jan prezantatè a di l, non pa mwen se Woodson Dimanche, yon jèn Senlwizyen ki t ap viv jan de bagay sa t pase an Ayiti. Bon, se yon, m kapab di ki te vrèman malere, paske nan moman bagay yo te vin pase a, se nan menm moman tou m te pase pou m al vizite fanmi, zanmi yo ki t ap viv yon sikonstans ki si malere, e kote ke tranblemanntè a pase, anpil moun pa t gen posiblite pou yo manje, pou yo dòmi. E se vrèman, vrèman, vrèman malere. Alò, ou konnen, e se vre ke ponyèt la pa long vrèman, men kanbyenmenm, e bagay yo pa bon ditou, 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 e sitou nan Sen Lwi di Sid. Nou konnen ke gen èd k al jwenn peyi an. Èske moun yo jwenn veritableman èd sa yo? Kòman w wè sitiyasyon an? Kòman w kite sitiyasyon an nan sid la? Bon, e alò vrèman vre gen anpil èd ki desann nan gran sid la, e m kapab di w, e Sen Lwi di Sid se yon zòn ke m kapab di depi dèzane, se youn nan zòn kote ke e nou menm pèsonèlman, lè Senlwizyen, ke nou pa jamè resevwa anyen ki ap e pote e nan gran sid la, paske e lè èd yo vini, yo pase, yo skip nou, epi y ale kote pou y ale, men e tankou Sen Lwi di Sid, non, nou pa resevwa anyen, anyen, se grenn dyaspora ki gen fanmi sou kote, ou kapab ki gen dwa gen yon grenn zanmi, li gen dwa pase, li voye yon bagay, li vizite l. Men, an tèm de resevwa e kèk èd, non. Nou pa jwenn sa. Ok, kòman moun yo viv? Dekri pou nou sitiyasyon an laba. Bon, e moun yo, nou konnen ki jan bagay lan ye, moun yo ap viv yon vi si malere, e kote ke e moun yo, yo bezwen tant, yo pa gen kote pou yo dòmi, yo pa gen dlo pou yo bwè, yo pa gen manje pou yo manje. Sa vle di ke, bon, sa vle di bagay yo tèlman kritik lan men moun yo, e bezwen sanitè lan, yo pa genyen l. E avèk anpil, anpil lòt bagay, e pwoblèm yo anpil, pwoblèm yo anpil. Men pa kont, èske nou konnen ke gen otorite yo te t al fè evalyasyon, èske yo pa rive evalye zòn Sen Lwi di Sid la pou di men kisa n bezwen? Bon, alò, m pa konnen pou dèyè m nan, èske te gen kèk otorite ki reprezantan ki te pase nan zòn nan, men e pa rapò avèk ti eksperyans mwen, ti tan ke m te fè dèyè a, pa t gen pèsòn moun ki te pase vizite moun yo, ki te at least ki te kapab ba moun yo yon espwa. Men yo pa t jwenn sa. E jiska mentnan la, moun yo, yo still dans le besoin. E nan sans sa, ki apèl w ap lanse? Bon, sa ke m ap lanse avèk e gouvènman an, e an nou reponn avèk e sa nou bezwen, sa moun yo bezwen an, e avèk ou menm tou ki nan dyaspora, e ou menm tou ou kapab, si w bezwen fè yon jès avèk Sen Lwi di Sid, e nou welcome, mèsi, n ap tou di w mèsi davans paske nou bezwen èd, paske mwen menm m te desann anba, ou konnen, ponyèt mwen pa t ase gwo, men m te fè sa m te fè, men ou konnen ke li pa t rive avèk yon distans kote ke mwen menm m te ka di ke pou m reponn avèk bezwen tout moun yo. Men m pa t kapab, men m sanse ke nou menm ki ap tande m la, e nou ap ankouraje w, si w kapab ede Sen Lwi di Sid, moun ki nan le bezwen yo, ede yo, e m kwè ke rekonpans lan Bondye va remèt ou sa. Mèsi anpil. Se te Lavwadlamerik depi vil Orlando nan 29èm Street la. Nou t ap pale avèk Dimanche, Rodson Dimanche, ki se yon sitwayen Sen Lwi di Sid ki apèn rantre soti nan peyi an. Li di nou sitiyasyon an li vrèman kritik, li vrèman grav nan gran sid peyi an. Yves Monpremier pou Lavwadlamerik, vil Orlando, nan eta Florid.